Bon, m tèlman siveye dat sa, li pi rèd ke lè m pa wè règ mwen, m ap kontwole kilè pou règ mwen vini. Mwa konple la, kounya m gen pou m rele manbo a pou m konn kisa l ap fè pou travay la mache. Anvan m tann manzèl gen pou l soti la, fò m fè l soti avan apre sa pou m rele manbo a pou m pale avè l paske bagay la pa ka ret konsa. Tout jounen kounya sa yo talon, kounya l pa wont li fè m konnen oh li jwenn yon travay pou mwen pou m al lave asyèt. Ki tenten sa? Manbo a ap vini, m pral pale avè l serye pou l regle bagay la pou m ba l lajan, m pa konn ki kote m pral jwenn lajan an, si l sere lajan nan valiz li paske fò m bay manbo a anpil lajan pou tout bagay yo soti. Manmzèl vin twò sou moun pou mwen kounya. M konnen m pral pèdi lavi m pou ede moun. M se nèg ki twò renmen ede. Nikola! Niko, ki kote w ye la? Non, ou pa bezwen nan rete achte manje. Gade, gade, si w ta kouri sou senkyèm, mete l sou dizyèm. Wi, wi, gade, nou annik soti la. Patnè a, Djedje, nèg cheve trese a debake lakay la la. Si m pa nèg ki gen gason sou mwen, misye marine batay avè m la, si m pa nèg ki gen gason sou mwen, misye te ka touye m nan kay la. Bon, m fè karate, m bliye. Mwen pral jwe, m ta pou di l desann tann anba. Oh, Melissa, kòman w ye? Mwen byen, sè. Ou bèl, w ap fè limena. Ban m di w Melissa, ou gen kè w kite manman al legliz li pa gentan manje yon bagay maten an? Kòman m gen kè? M pa konprann sa yo. Ti bò live menm yon ti pen a zo ta fè mezanmi. Ou live ou madan pastè? Oh kòman sa mèsi madan pastè depi kilè? Melissa kòman fè w vin pa sansib pou manman m konsa? Sa k ap pase konsa? M ap pale avè w. Sa k fè w vin pa sansib? Benediksyon wi pitit, e pa legliz ou prale? Non men m pa ka konprann. Ou kite manman m soti, ou kite manman m soti al legliz san l pa gentan pran yon bagay? Hein? Epi ou menm ou chita la w pa fè anyen? Manman w timoun li ye, li pa ka leve pye l li fè manje pou ou, li pa ka nan dife a, mwen menm sèlman. Ou pa, talè, talè. Ou p ap leve pou ta di kòmsi ke ou pral abiye, ou pral met rad sou w pou w al legliz ansanm avèk nou. Hein? Ou pito chita la, rete, chat, fè limena, pale pou kò w. Hein? Menm yon ti pen a zo ta fè bay madanm nan vann al legliz. Si legliz se bon bagay, m panse manman m t ap gentan jwenn li deja wi. Oh! Paske depi lè m Ayiti l ap pran pòz levanjil. Daprè ou, kounya men vin foure pran pòz levanjil, daprè ou se Gabriel ki gen bo la toujou? Wi fou! Men sa pou m di w. Fon ti avanse m chita pale avè w. M konnen manman m pral joure mwen paske l ap bay l ap tann mwen. Sè mwen, m ap avanse ba ou pou l ankò. Melissa, sa w vle fè ak vi w menm? Ban m yon ti eksplikasyon de sa, sa w vle fè ak vi w? Paske manman m pale avè m, si e pou manman m. Ou t ap gentan pa nan kay la deja, paske manman m te gentan pale avè m, li di m konsa pou m mete w deyò. Ah, e se konsa ou te gen pou mwen la? Talè, talè, Melissa kite m pale. M pa menm jan ansanm avè w. Pa panse kòmsi m ta pral pran w mete w deyò. M pa menm jan ansanm avè w. M pa gen menm kè ansanm avè w. Menm jan w te pran m nan Sendomeng, m pa t gen manman, m pa t gen papa, m pa t gen fanmi, w te pran m, w te lage m nan lari byen ta, pa panse m ta pral fè menm bagay ansanm avè w. Ou konprann? Ou la, ou pa mache sou lòd manman m, manman m, granmoun nan e granmoun li ye, l fache, li di m mete w deyò, men mwen menm m pa t ap janm fè sa. Men ki ankourajman w ban nou menm Melissa? M chache yon ti travay pou ou fè m konnen ke, o wi, se lave veso, se sesi, se sela. Men anvan mwen menm m te chita sou biwo a, e veso m te konn lave tou. Ou pa t konn sa? Kounya la, menm jan w pran m nan kay la pou ti bòn ou e konsa tou bezwen, ou di moun travay ou sa? Ou bezwen pou m al lave asyèt pou ou, ou bezwen sa. Melissa pran l pou mwen. Sa m te konn fè nan travay la? Se douch twal mouye m te konn pase lave asyèt wi. E m te konn ap touche bon ti kòb wi. Jounen jodi an, jounen jodi an, jounen jodi an moun yo tèlman fè m konfyans, yo mete m sou biwo, yo mete m jere kèk bagay, hein. Kounye a m di w konsa, kòm gen tout moun, tout moun bagay sa yo kwizin nan te manke moun, m di w ale nan kwizin nan pou w te ka ede medam yo lave asyèt ou fè m konnen o wi m sou biwo epi ou menm mete w lave asyèt. Sa w vle fè menm? Gen de bagay ki rive w nan lavi, yo rive w, yo souvan di si yo pa rive w pou yon byen, yo rive w pou yon mal. Men m panse, pa m nan, m pa ka konn si l ni l pou mal, si l pou byen. A yo souvan di w lè timoun mande w kalalou gonbo, ou ba li l nan pla men l. Se paske m pa t koute granmoun mwen ki fè m ka rive nan yon pozisyon, m al kay moun nan Sendomeng pou y ap mete m deyò, pou m gade m wè mwen menm pa pidji. Pou yè swa m ap dòmi nan yon vye kay kraze. M pa gen zòrye, m pa gen dra. Aah! M tou pran sa kòm leson. Senyè, si sa s on leson li ye, men leson sa twò long wi Senyè. Leson sa twò long. M ap lave asyèt. Ou pa pral lekòl, ou mete spò sèl sou nèg ki pou okipe w, hein? Ou panse nèg, nèg, nèg? Tout rèv ou se pou jwenn yon nèg ki pou okipe w, gen de twa nèg? Kote yo? Tout nèg sa w te gen yo, kote yo? Ansanm avèk tout manman w. Kòm manman w di pou mete m deyò, m panse w te ka gentan fè sa deja. Non Melissa, m pa menm jan ansanm avè w, m p ap janm pran w pou mete w deyò, m pa menm jan ansanm avè w. Ou menm tou dènyèman k te mete m deyò nan lari, m pa t gen manman, m pa t gen papa, m p ap janm fè yon bagay konsa. Men Melissa, debouje, debouye w, bouje kò w. Ok ti sè, tout bagay gen pou yo soti byen ok. E pa kesyon de ok, ou pa bay moun ankourajman la. Hein, madanm nan sot Ayiti, m panse w te ka trete l yon lòt jan Melissa. M panse w t ap trete l yon lòt jan mwen menm. Tout lè w t ap pran pòz ou padone m nan, ou pa t janm padone m. Oh Melissa, sa w ap di konsa? M padone w. Ou pa t ap repete sa m fè ki pa bon. M pale avè w. Kounya manman w anndan kay la kòm li pa manman m, l ap di w konsa mete m deyò la. Li pa manman w? E ou menm e ou menm k ap travay kounya. Si w pa gwo jèn fanm jounen jodi an la. Yo di laplipa de gason Ayiti yo visye e pa manti. Kounya e ou menm, e ou menm k ap travay se ou menm ki pitit li di pou mete m deyò. Ki bò m prale? Li gentan konn tout bagay deja ou pale avè l deja kounya li mande pou mete m deyò. Ou fè maledve. Levanjil. Ou fè maledve ansanm avèk madanm nan. Ou pa vle pran menm chemen ansanm avèk nou nan kay la, e sak fè l te di w, li te di m pou m mete w deyò, paske ou menm se bagay pa w ap fè. Oblige w si w fè yon bagay pou m fè l, dayè lè w te sot Ayiti a m te di w al nan bouzen w pa t vle, si w fè yon bagay m pa ka fè l, ou ka mache legliz m pa asepte mache legliz, se pa fòt sa ye. Men Melissa se Bondye k ap siveye w la wi, se Bondye k ap pwoteje w wi, si w al priye l, si w fè yon de twa dimanch ou pral priye l, sa se yon big deal li ye pou sa? Madanm nan fache sa yo ale ale men. M sezi. Antouka pitit, m pa nan pale avè w de bagay sa ankò. Paske m wè lè m pale avè w pou w pran tèt ou pou w fè yon bagay ansanm avèk ou soti pou w manje m. Ok? Men sèl sa m ap di w Melissa, pran fòm kò w paske se granmoun w ap granmoun e pa timoun w ap timoun. Ok? Dakò ma sè, priye pou Melou tande. Men nou pa gen lafwa, m panse si w te gen lafwa w ta fè m tande. M rele manbo a twò sou mwen. M genlè konn son afè. Sa Melissa dòmi la? Alo, Melissa, ki pwoblèm? Pale, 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 pale cho! M nan lapli la pitit, pale. Ban m di w Melissa, m fè yon move rèv pou ou wi, m fè yon move rèv pou ou wi, m kwè m p ap ka fè travay la pou ou ankò. Kijan w p ap travay pou mwen ankò? Poukisa? Bon e lajan m ap peye w di w p ap travay pou mwen? Pa fè m bagay konsa menn, m ap peye w lajan m ou pa gen dwa di w p ap travay pou mwen, bon e nan pòch mwen lajan m ap soti w p ap travay pou mwen? Ki bagay rèv sa w fè a? Kisa w wè? Ki rèv sa w ap pale m ou fè a? Gad on zen mesye! Mèd machè, e pa sèl ou menm ki genyen. Non lapli la map mouye epi fanm la vin ranse avèm. Kounye a m nan lari a la, m pa konn si m la pou le 1, si m la pou le 2, si m ap sot an janvye, an desanm, an fevriye. M la. Yo! Sa k pase w la menm? Anfòm wi Chak jou m pase la m wè w k chita yon ti sachè nan men w menn. Ebyen w konnen frè m, nou nan lari a, yo toujou di lari a e salon pèp la, men e pa salon pèp la sèlman, salon moun ki pa gen kay yo. Sa k fè sa? M nan lari a monchè pou byen di w m te ka yon zanmi m frè m. Bon, konn ayisyen an kòman l ye, m t ap fonksyone ansanm ak misye, petèt m ap travay, misye ap gaspiye kòb travay mwen. Menm sa m genyen misye ap gaspiye, misye menm pa ka ret lakay mwen, misye gen tout byen, misye gen tout sa l genyen mete deyò. Menm rad mwen misye pran, men sa men a sa m nan lari a. Sa w di m la yon jèn nèg tankou w konsa misye mete w deyò w ap mache konsa menm. M reziye m yè swa pou wè mwen menm frè m Papi G ki sòti de la grande famille frè m. M dòmi nan lari. Ah monchè men tande m gon apatman la men m gon sèl ti dam ki ret la menm patnè. Ann vini n ap pale menn n ap wè sa m ka fè pou ou menn. Oh mèsi frè m. Vini vini n ap pale m renmen ede ayisyen parèy mwen patnè. Mèsi frè m. Ou mèt monte blan. Ou mèt monte devan. Ou mèt monte devan, ou pa benyen pè monchè. Monte devan. Ok zanmi. Tiens, se pa machin a pèdi yo non. Kay kay la papa. Yo pa pran kontwòl nou. Non monchè la pa gen kontwòl nou papa. Djemi big si djeki kisi sa sa. Sa e kay nèf la papa. Nikola, ou renmen l. Hein? Ah, Nikola. Bondye gran Nikola. Li pa tè a monchè, li pa tè a monchè. Non, Nikola, nou pa bezwen antre non, ou pa wè jan tèt mwen lèd Nikola, fò w mennen m yon kote m al klere m monchè. Bon nou gen kòb nan men nou monchè. Ou wè aswè a, lè w fin klere, aswè a e pou wè l. Non, m pa nan bagay sa papa. M pa nan bagay sa. M pa nan bagay sa papa. Nou pa pral byen pase? Non, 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 kòb la papa m di w se biznis m pral fè frè m. M pa nan bagay sa. Mennen m al fè cheve m, mennen m al bagay men. Ou te byen kontwole kòb la? Wi, ou t ap, non, m ap kontwole l. Tout nan machin nan m ap kontwole l wi. Ou tande? Ou pa menm antre al gad kay la, ou anyen menm. M byen vini men fò w mennen m al fè cheve m. Ou pa menm antre, ou ap fè ti bagay tèt cho, m pa konprann ou menm. Monchè, non, non, non. Nikola, m pa vle pede pran lari. Ou konn sa k fè m ap pran lari? E paske w di m depi m anndan an la, vrèman vre m pa wè moun anndan machin nan. Enben. M ale konsa. M kwè l. Ayayay! Nikola, kay sa pi bèl ke kay ou te ye a wi. Monchè, monchè. Kay sa pi bèl. Monchè, la w ap alèz. Konprann? Pa gen pwoblèm, monchè. Pa gen pwoblèm. Yo, sa e kay la blan. Konprann? M deyò lontan, m deyò lontan la patnè m pral fè yon benyen la. Ou mèt chita la. Talè m pral rele ti dam nan la pou prepare chanm nan pou ou kote pou dòmi. Ou pa enkyete w frè pa m, ou mèt chita la. M ap rele ti dam nan pou l ka prepare lòt chanm nan pou ou oke. Ou mèt chita m ap vini. Ay vantilatè? Kaka media pa bagay sa. Mèsi Jezi ou te fèl pou David ou te fèl pou Moyiz Senyè fèl pou mwen papa. Menm jan ou te fann lanmè yo bay Moyiz pase ou fann lari yo banm pase chè Senyè fèm jwenn yon kote poum rete chè Senyè. Menm lè yo te fè Goliath tiye David ou fèm tiye dòmi nan lari Bondye papa mèsi Senyè humm ou wè kounya m la map pozem misye gentan dim li pa renmen tripotay m pral pozem m pral metel tankou ti egare la e ti dam sa m tande k la m sipoze dirije kay la fanm ret fanm gason ret gason dans tous les pays du monde mèsi Jezi misye gentan dim li pa renmen tripotay m pa nan tripotay m pa nan veye afè moun frèm. Oh wi, ou resi jwenn djòb tripotay ou tap chache a.